pase, n ap boule. Kòman nou ye? Samy nan kay la yon lòt fwa ankò, santé maternelle et infantile. Donk, si se pou premye fwa w vizite nou sou chanèl la, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner, klike sou ti klòch la, konsa pou kapab klike sou all oubyen tout. Konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou kapab toujou jwenn li. Donk ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, n ap di w yon gran mèsi. Ou menm ki toujou like, ki toujou pataje videyo yo, ki toujou kòmante, nou vrèman, nou vrèman apresye sa. Donk mèsi paske w deja la. Donk rete branche, n ap tounen. Nan videyo ke nou gen pou jodi an, nou vle pale ansanm avèk ou de kontinite, kòman pou prepare w pou gwosès lan. Donk, ou sonje m te fè yon videyo deja, m te ba w plizyè etap kòman pou prepare w pou gwosès lan. M te pale de spò ke w dwe fè. M te pale fòk ou wè yon doktè. M te pale tou fòk ou pran, fòk ou ajou sou vaksen yo. E m te pale tou fòk ou manje byen. Alò, m p ap fin ba w tout, si w poko gad videyo sa, m ap kite link lan pou ou, konsa pou w kapab tounen al gade videyo a. Men jodi an, se yon kontinite de videyo sa ke m ap fè, kote ke m pral ba w kèk vitamin. Sitou m konnen pou nou menm ki an Ayiti, pafwa, la, pwoblèm lajan ka fè nou poko ka wè doktè. Donk, si sa se pwoblèm pa w, donk mwen vle ba w kèk ti konsèy ki kapab ede w menm avan w wè doktè, jan de bagay sa yo, si w fè yo, y ap kapab ede w si w vin tonbe ansent pou w gen yon gwosès ki an sante. Jodi an, nou pral pale w de yon vitamin ki ase enpòtan. E vitamin sa a, ou pa bezwen tann se lè w ansent pou w pran l, ou depi fi a nan laj ke l ka ansent, li ka kòmanse pran vitamin sa a, konsa pou l ka kòmanse prepare kò l, prepare gwosès li, sitou si l ap espere yon bebe. E vitamin sa a tou, kisa l fè, li tèlman enpòtan, kisa l fè si w ta vin tonbe ansent? Li patisipe nan fòmasyon pou fòme sèvo timoun nan ansanm avèk kolòn vètebral li. So, sa vle di ou ka konprann, se yon vitamin ki vrèman enpòtan. Anben, se yon vitamin ke yo rele an asid folik. Asid folik lan, kisa l ye? Se yon tip de vitamin B. Pafwa yo konn rele l B9. Donk, se li menm ki ede, li ede nan patisipe nan fòmasyon sèvo bebe a ansanm avèk kolòn vètebral li. E ankò, li ede w ou menm antanke fi pou kapab prepare gwosès ou. Non sèlman nou dwe pran folic acid, nou dwe manje anpil manje ki genyen, ki rich an folat. Ok, folat la se yon tip de vitamin B li ye tou. Ou ta di m ki diferans ant folic acid avèk folat? Folic acid lan se moun ki fè l. Men folat la li menm, ou tou jwenn li natirèlman nan manje ke w ap, kèk manje ke w ap manje, talè ke nou pral pataje ansanm avèk ou. Donk, kounye a w ta ka poze yon kesyon, ki kantite folic acid ke m dwe pran pa jou? Pa jou, ou dwe pran anviwon, selon etid ki fè, yon fi ki a laj pou l fè pitit, li ka pran 400 mikwogram, tande byen, 400 mikwogram asid folik pa jou. Epi, ou akonpaye sa ansanm avèk kèk manje ke w ap manje ki rich an folat, jan nou te di talè. Kounye a mwen pral pataje kèk manje ansanm avèk ou ke ou ka toujou manje chak jou ki kapab, ki rich an folat, ki kapab ede w. Donk, lè m te pale w de kantite de asid folik ke w dwe pran an, ou dwe pran an konbinezon ansanm avèk manje sa yo. Paske asid folik la se yon sipleman ke l ye. So, li pa ase sèlman pou jwenn de jan de vitamin ke w bezwen, swa pou prepare kò a pou ansent oubyen si w deja ansent pou ede timoun nan. Donk, sa vle di ou dwe pran yo an konbinezon. So, sa vle di ou dwe pran asid folik lan, kantite ke m te ba ou a, e ki se 400 mikwogram, plis manje sa yo, kèk nan manje sa yo ke m pral pataje ansanm avèk ou. Youn nan manje ke nou dwe manje anpil, medam, e nou pa bezwen tann lè nou ansent pou nou fè sa, se legim. Sitou fèy vèt yo, nan nou ta rele nan bon kreyòl la fèy vèt, tankou epina, choufèy. Jan de manje sa yo, yo rich an folat. Donk, lè w pran manje, ou manje sa yo an konbinezon ansanm avèk asid folik, yo vrèman ede kò a pou prepare w antanke fi pou ansent. Epi pa bliye ankò, tout manje sa yo ke m di w la, non sèlman yo ede w prepare, e si w deja ansent, yo pataje nan fòmasyon yon pati ki trè kritik lakay bebe a, tankou sèvo l ansanm avèk kolòn vètebral li. Donk, si gen karans nan asid folik ansanm avèk folat, an konbinezon ansanm, sa ka rive ke bebe a fèt ansanm avèk anòmali. Men yon lòt bagay ankò ke nou ka pran, m ap kite, pafwa m ap kite kèk foto pou nou, pou nou ka wè, se sa nou ta kapab rele bwokoli an. Donk, m pa konnen si nou genyen, si w ap viv ann Ayiti, nou gen bwokoli an vòg ann Ayiti, oubyen nou genyen l anpil, men kanmenm, si w ka jwenn li, m panse sa se youn nan manje ki kapab ede w. Lòt bagay ankò, mango. Sa, li rich an folat ki kapab ede w tou. Lòt manje ke w kapab manje ankò, non sèlman mango, se sa nou ta kapab rele yon ti pwa ann Ayiti nou toujou inyore. Pafwa nou konn di, a, e moun ki kòmsi ki nan òfelina k manje ti pwa sa, ki se pwa de letin. Sa vrèman enpòtan, se yon pwa ki vrèman enpòtan, ki kapab ede w pou, ki kapab ede bebe a, ki kapab ede w tou antanke fi. Yon lòt manje ankò ki se leti ki rich an folat. Donk nou p ap ka ba w tout manje ki rich an folat yo, men nou te ba w kèk, nou te jis vle pataje ansanm avèk kèk ansanm avèk ou. Non sèlman w dwe pran asid folik, akonpaye de manje sa yo, konbinezon sa se yon konbinezon ki kritik. Depi w se fi, ou pa menm bezwen tann ou ansent. Ou kapab manje manje sa yo ki kapab ede kò a kòmanse prepare kò a. E si w ansent menm, li plis kritik, jan m te di w lan, paske bagay sa yo, yo patisipe nan fòmasyon sèvo bebe a ansanm avèk kolòn vètebral li. Donk, men yon ti resèt ke w ka fè e ki kapab ede w, ou ka kòmanse kounye a menm. Depi w nan laj ou ka ansent, lè m di w nan laj ou ka ansent, sa vle di depi w fòme deja, ou ka kòmanse pran jan de bagay sa yo. Men yon ti resèt, ou ka fè l avèk diferan fwi, men m ap ba w yon ti resèt, m ap jis ba w yon ti egzanp. Si w pran yon grenn fig, ou pran yon ti kantite mango, ansanm avèk anana, epi ji zoranj, ou mete yo ansanm nan yon blendè, ou mete yon ti glas ladan l, ou pa menm bezwen met sik, epi w blende l, ou pran yon vè chak maten avèk yon grenn asid folik, epi ou pran l. Sa a sifi pou jwenn kantite de vitamin ke w bezwen, si w poko ansent pou ede kò a, men si w deja ansent ki kapab ede bebe a li menm nan fòmasyon bebe a. Donk nou panse se tout sa ke nou te gen pou n pale ansanm avèk ou nan ti videyo sa, nou pa t vle kenbe l twòp, e sa m ap di nou la, nou bezwen pran l a kè, nou bezwen pran l kòmsi pa jwe ansanm avèk sa, paske sa w wè m ap di nou la yo, se bagay rechèch yo pwouve deja, jan de bagay sa yo, lè fi pa pran yo kantite ke yo dwe pran, sa konn pèmèt ke bebe a fèt avèk anòmali. Donk, se sa k fè, menm isi Ozetazini, yo ankouraje medam yo, yo pa menm bezwen tann lè yo pral ansent, menm avan sa rive, depi yo deja nan laj pou yo ansent, fòk yo kòmanse gen abitid pou yo fè sa, paske sa se youn nan bagay ki kapab ede yo. Donk, swetan ke ti videyo sa, li te ede w. Donk, pataje ansanm avèk tout zanmi, kòmante, like e pa bliye abòne si se premye fwa w vini. Donk, n ap wè w yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn!